Sa k ap fèt, sa k ap fèt, HMI, pandan semèn nan, nou lage 3 atis fanm, pandan nou konnen mwa sa, mwa de mas sa, se mwa konsakre espesyalman aux droits de la femme, epi se yon mwa tou, se mwa de l'eau, e nou konnen dlo se lavi, se 2 bagay ki tonbe egzakteman nan mwa a ki bay fanm valè, paske fanm bay lavi. Nan moman sa a, nou konnen HMI la gen anpil, anpil, anpil fanm k ap mennen l, men nou pa ka ba tèt nou manti si n ap site 4 fanm, gen 3 ladan yo la, yo pa ka pa nan tèt lis la. E se sou paj sa a, w ap wè kote ke nou lage medam sa yo pou nou montre kisa yo reprezante pou nou. An premye lye, nou te lage Bedjine, nan yon espesyal bal li te fè nan Pò Sent Lusi. An dezyèm lye, nou lage Anie Alerte, ki kraze Fò Libète. An twazyèm lye, nou te lage Diva, ki se Rutshelle, ki t ap bay anpil plezi nan Orlando. E se sou fè sa, mwen te di piblik la, al gade videyo sa, paske 3 medam sa yo vin reprezante yon gwo fòs pou nou nan HMI la, kote ke se medam sa yo k ap mennen ladan. E sa se pa san rezon tou pou nou di tou, ke gen anpil lòt medam nan HMI la ki ba nou enpòtans ke nou dwe voye je sou yo. Tankou Dani Desca, nou gen Fatima, pou nou site kèlke toujou, nou gen anpil, nou gen Vanessa Désiré. Medam sa yo met anpil fòs nan mizik ayisyèn nan. E nou ba yo anpil respè. Mesye, pa bliye n bliye nou pandan semèn sa yo, men semèn sa nou, jan m te di la, se yon medam mwa ki te ka konsakre espesyalman pou fanm, m te oblije lage medam yo rèd. Ou menm ki renmen medam ou yo, pase anba la, al ba yo yon ti love, men yo la, lage yo, ba yo love pou mwen. E n ap pwofite pou nou di nan rap kreyòl la, gen 286 la ki se Baky Popilè, popilè, nèg Okay, li leve figi rap kreyòl la pandan peryòd sa, yon bon ti peryòd rap kreyòl la pa moute sou sèn, e Baky te retounen jodi a, yè swa, li fè yon spektak anraje, 286 yo te kraze Miami, e nan moman sa tou nou te vin gen Carel Pèd ki te fè premye aparisyon l sou sèn, sou sèn mizikal la menm, li moute sou podyòm, se te sou pwogram sa li te pwofite tou pou l remèsye Baky ki te ba l opòtinite sa. E wikenn nan pral long, wikenn nan pral long paske gen anpil pwogram, wikenn dènye m pa ba nou afich yo, afich yo gen pou yo vini, mesye dam yo ki gen afich yo, voye afich yo vini, paske paj sa li fèt menm pou rehausse la musique haïtienne, rehausse la culture haïtienne, ou menm ki manadjè, ou pwomotè, tcheke paj sa pou nou fè pase atis nou yo, paske nou menm la se pou nou fè atis yo avanse, nou vin fè mizik ayisyèn nan avanse. Bon, gen anpil lòt bagay pou nou ta pale, gen anpil bèl zen ki genyen, men nou pa pral fè semèn nan pase an zen. Sèlman nou pral fokis kab nan mwa k ap vini an la sou eta mizik ayisyèn nan. Paske nou konpòte, nou wè mizik la konpòte l menm jan avèk la politique en Haïti. Politik an Ayiti, se yon jeu d'intérêt. Le fait que yo di politik se yon jeu d'intérêt, tout moun wè enterè sèlman, yo pa wè la collectivité. Se menm jan l ap pase HMI la, e HMI la rive yon kote ke mesye atis yo oubyen pwomotè yo pa fin sèlman mete konpa anlè, yo pa met mizik la anlè, yo plis wè enterè. So, sa se yon lòt deba nou gen pou nou fè ansanm, kote wè ki pwoblèm ki gen nan HMI la, kòman nou ka rezoud yo, e kisa pou nou ki dwe fèt pou nou rezoud. Paske mwen m pa nan moun k ap di aba ki pa gen viv. Si nou di aba, fòk gen viv. Si nou di ki bagay ki pa bon, fò nou pote solisyon an ki pral ede konpa oubyen la mizik ayisyèn avanse. Emisyon sa patwone espesyalman pa Charles Féquière. Charles Féquière, n ap jwenn li a Pòtoprens, e ki nan ri du Miz, Marie Gâté. Li bay anpil bagay pou agrikilti, enèji, tretman de lo e konstriksyon. Nou prale egzakteman tou, n ap jwenn la toujou nan Pò Sent Lisi, e n ap jwenn My World Insurance ki ba nou asirans vi, asirans sante ki ede popilasyon ayisyèn nan anpil. Aprè anba touswit n ap file Yoli Studio ki nan Kanada. Epi nou vin gen ankò anba la se Zen, Zen, Zen Caribbean Flavor Restaurant ki nan Pò Sent Lisi ki bay bon manje ayisyen, ou menm ki bezwen manje bon ayisyen, tcheke misye. Epi nou gen Meg Treatment ki nan Kanada ki bay tretman pou cheve, ou kapab jwenn li toujou nan Kanada, e nimewo yo la, n ap gade yo nan anba reklam nan la, tcheke yo, e moun sa yo ki rann lavi sa ka posib pou ou la. Se gras a yo menm. Enben se Wenchi Dòl pou GOM Media k ap ba w plezi, k ap mete enfòmasyon, k ap bay distraksyon. Fò w konn atis nou yo. Se sa. Bon bagay zanmi m yo.